Guette-toi d'oublier l'Éternel, ton Dieu, au point de ne pas observer ses commandements, ses ordonnances et ses lois que je te prescris aujourd'hui. Lorsque tu mangeras et te rassasieras, lorsque tu bâtiras et habiteras de belles maisons, lorsque tu verras multiplier ton gros et ton menu bétail, s'augmenter ton argent et ton or, et s'accroître tout ce qui est à toi. Prends garde que ton cœur ne s'enfle et que tu n'oublies l'Éternel ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude, qui t'a fait marcher dans ce grand et affreux désert où il y a des serpents brûlants et des scorpions, dans des lieux arides et sans eau, qui a fait jaillir pour toi de l'eau du rocher le plus dur, qui t'a fait manger dans le désert la manne inconnue à tes pères, afin de t'humilier et de t'éprouver, pour te faire ensuite du bien. Garde-toi de dire en ton cœur : Ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Souviens-toi de l'Éternel, ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir, afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a jurée à tes pères. Oui. Alléluia. Garde-toi d'oublier l'Éternel, ton Dieu. Garde-toi de dire en ton cœur que ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Souviens-toi de l'Éternel, ton Dieu. C'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir, afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a jurée à tes pères. Oui. Garde-toi de dire en ton cœur : Ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Garde-toi de le dire en ton cœur. Oui, garde-toi de le dire en ton cœur. Alléluia. Gloire à Dieu. Frères et sœurs bien-aimés, amis de la prière du matin, que la grâce et la paix de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, vous soient multipliées. Maten an, nou bay Senyè a glwa, nou di li mèsi ankò yon fwa. Se yon mo k ap toujou soti nan bouch nou a chak minit, a chak segonn. Wi, mèsi Senyè, car il fait pour nous de grandes choses. Li fè pou nou des choses extraordinaires, des choses ke nou pa t janm espere. Li fè yo pou nou. Maten an, nou pa ka rete endiferan pou nou pa di li mèsi. Depi bouch nou louvri, fòk nou fè lwanj Senyè a, paske li fè anpil bagay pou nou. Donk, zanmi oditè ki branche nou, ou menm ki avèk nou chak maten, ke nou an dirèk oubyen nou pa an dirèk, nou gen pwoblèm teknik, ebyen ou toujou la ansanm avèk nou. Nou di Senyè a mèsi maten an, nou an dirèk, nou ansanm, pataje avèk yon lòt zanmi, fè yon zanmi konnen ke chak maten a 5 è di maten, nou gen randevou sou liy de priyè sa a. Se chèn pèsonèl mwen menm, Frè Bigot, gade non chèn nan byen, w ap wè li make Frè Bigot Luxonaire. E fè trè atansyon paske gen anpil lòt paj ki pibliye priyè a. Ce qui n'est pas mauvais paske pataje levanjil se byen. Il suffit ke yo pa twonpe vijilans moun k ap swiv yo. E yo pa fè anyen sou non nou non plis. Men apa sa, levanjil la dwe preche tout kote, e kèlkeswa moun ki vle fè levanjil la rive pli lwen, qu'il en soit ainsi. Bondye pran plezi nan sa. Donk maten an, frè e sè, mwen menm sèvitè w, frè Bigot Luxonaire, k ap pale avèk ou la, nou di Senyè a mèsi pou gras ke l fè nou nan tan difisil sa a, nan tan moun ap tonbe, moun ap tonbe pasi pala nan kowonaviris. Men Bondye fè nou gras. Nou kapab kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Gen moun pandan peryòd sa a, yo fè anpil eksperyans ak Bondye. Bondye fè de grandes choses pou yo. Gen moun pandan peryòd sa a, Bondye leve yo an diyite, Bondye fè mirak pou yo. Nan tan difisil, nan tan famin, Bondye fè de grandes choses pou l montre nou se li menm ki Bondye. Se li menm ki Letènèl dèzame, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob, le Dieu qui puissamment élevé, le Dieu ke pèsonn moun pa kapab, oh, poze kesyon lè l ap aji, paske l di, j'agirai, qui s'y opposera? Kiyès ki kapab opoze lè m ap aji? Ki moun ki kapab fè mwen rezon lè m ap fè on bagay? Maten an, se Bondye sa a, mwen menm avèk ou genyen pou devwa pou nou chèche fas li dan lapriyè, pou nou priye l, pou. pou nou remèt li dosye yo. Wi, Bondye sa a, Bondye sa a, nou pa bezwen dekouraje lòske n ap priye le maten, menm si repons lan poko vini, menm si delivrans lan poko vini, men se pou n gen konfyans yon jou, a wi, n ap wè grandè li. Benediksyon pou moun ki gen pèseverans nan lapriyè. Benediksyon pou moun ki gen konfyans nan Bondye, menm lòske Bondye poko reponn li, men l fè Bondye konfyans. A wi. Maten an, frè e sè byeneme dan le Senyè, ou konnen avan nou priye, nou toujou pataje la pawòl de Dye ansanm avèk ou. Se sa k pou pèmèt ke w grandi dan la pawòl de Dye. Si w priye, ou pa gen konesans pawòl la, pa gen chanjman k ap fèt nan lavi w. Men se avèk konesans pawòl la w ap priye byen, priyè w yo ap efikas, w ap sèvi Bondye pi byen, e benediksyon Bondye ap vini sou lavi w pli rapid. Paske Bondye pa beni moun ki inyoran yo, moun ki pa konn pawòl la, men l beni moun ki konnen li. La pawòl de Dye fè nou konnen, nan Oze chapitre 4 vèsè 6, le Senyè pale, li di, O, pèp mwen ap detwi paske l manke konesans. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Wi, pèp Bondye a, wi, paske l manke konesans, enben li detwi. Sa k fè li bon, mwen menm avèk ou, pou nou aprann pawòl la, pou nou mete pawòl la an pratik nan lavi nou, pou nou viv selon lwa, prensip wayòm nan. Wi, pawòl Bondye ban nou. Pa selon jan lemonn, selon jan gouvèneman yo, men selon lwa Bondye ban nou. Konprann? Selon sa pawòl Bondye di nou. Jounen jodi a, se lagrand mòd pou moun fè sa yo vle. Men, nou menm, nou konnen pawòl Bondye mande nou pou nou konsève kò nou pur, pou nou rete dan la sanktifikasyon. E pawòl Bondye fè nou konnen si nou pa ka trete kò nou, e li di ke chak moun genyen mari li oubyen madanm ni pou evite enpidisite. Donk, nou pa ka kopye sou lemonn, nou pa ka fè nenpòt bagay, paske nou se sèvant de Dye, nou se sèvitè de Dye, nou gen yon misyon, nou gen yon devwa, nou gen yon devwa, frè e sè, nou gen yon misyon pou nou akonpli, se kisa? Pou nou limyè mond lan, pou nou sèl k ap sale lemonn, pou l pa tonbe an pouriti, pou l pa degaje movèz odè. Se sa Lesenyè di nou, nou se sèl latè. Wi, san nou, latè, l ap degaje movèz odè. L ap degaje movèz odè san nou. Se sa k fè maten an, li trè enpòtan, ami oditè byenneme dan le Senyè, pou nou sonje, pou nou sonje ke misyon nou antanke moun k ap sèvi Bondye, moun ki ne de nouvo, ki resevwa Jezikri kòm Sovè e Mèt nou, ki batize nan dlo, ki batize nan dlo, ki resevwa langajman di batèm do. Frè e sè, nou genyen obligasyon sa pou nou pote limyè a nan mitan tenèb yo, pou nou se yon limyè tout kote nou pase, pou nou se sèl tout kote nou pase. Maten an, frè e sè, m ta renmen, avan ke nou ale dan lapriyè, pataje avèk ou yon tèks ke petèt ou konnen deja, se nan Lik chapitre 16 la, apati de vèsè 10. La parole de Dieu, le Seigneur Jésus-Christ k ap pale, li di, Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables? Frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, Bondye vle wè fidelite nou nan ti bagay ke n ap fè pou li yo. Dèfwa, Bondye, li konn ap teste fidelite nou dans les petites choses. Bondye ap teste pèseverans nou dans les petites choses. Gen nan nou, Bondye, eprèv ke l pase nou, li fè nou kado, li fè nou kado yon sandal pou nou met nan pye nou, pou l wè èske n ap di l mèsi, èske n ap kontan, èske n ap kontan paske l ban nou yon sandal pou nou met nan pye nou, èske n ap rejwi, èske n ap fè fèt, èske n ap fè aksyon de gras, paske Bondye ban nou yon sandal pou nou mete nan pye nou. Men se pa sandal la sèlman l ap bay. Non, men l ap gade fidelite nou nan sandal la. Èske n ap retounen pou di l mèsi paske li ban nou yon sandal? Hein? Èske n ap retounen vin di l mèsi? Èske n ap met jenou nou atè? Èske n ap rete endiferan? Bondye se sa l ap gade wi. Li ban nou sandal la toujou, men pa sandal la sèlman l ap bay. Li gen lòt bagay ke l pral bay. Lè Bondye wè ke ou kontan avèk sandal la ke l ba ou, o, Bondye pral ba ou yon soulye, paske w kontan avèk sandal la. Wi, avèk sandal la ke l ba ou an, li wè w kontan, ou rejwi. E ou menm kontante w, ou satisfè de sa, Bondye pral fè de grandes choses pou ou. Èske w konn di Bondye mèsi pou les moindres choses? An reyalite ki pa mwend choz vrèman. Se de grandes choses paske c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Gen bagay Bondye fè pou ou, menm si, frè e sè, petèt lachè ta fè w gen tandans pou w minimize l, men se pou w rekonèt ke se yon gwo bagay Bondye fè pou ou. Se yon gwo bagay. Gen moun k ap tann se lè Bondye ouvri yon mòn an de li ba l pase oubyen yon lamè wouj li fann an de ba l pase pou ke li di Bondye mèsi paske se yon mirak. Frè e sè, tonbe w manke tonbe, Bondye pwoteje w se pou di Bondye mèsi. Pye w ki glise ou pa rive atè se pou di Bondye mèsi. Wi, pye w ki glise ou pa rive atè wi, se pou di Bondye mèsi. Paske Bondye gentan ranmase w. Menm jan li ekri, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. A wi, ou ka pouse m pou fè m tonbe, men Letènèl, li pote m sekou. Donk, manke w manke tonbe sèlman, se pou di Bondye mèsi, paske li kenbe w, li pa kite w tonbe. Wi, fò di Bondye mèsi. Donk, David te manke tonbe, yo te pouse l pou yo fè l tonbe. Epi nan Sòm 118 lan, sèvitè David, nan vèsè 13, li di, Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Wi, l'Éternel m'a secouru. Bondye pote m sekou. Wi, Bondye m ap sèvi a, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, li di ke le Seigneur pote m sekou, hein. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, li pote m sekou, hein? Li pote m sekou, li ban m sekou. Donk, puisque le secours du Seigneur, c'est un secours qui ne manque jamais dans la détresse, frères et sœurs, lè w manke tonbe, se pou di Seyè a mèsi, pou yo glise, men w pa tonbe. Hein? Dans les moindres choses, frères et sœurs, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Petèt jodi a la, Bondye ba ou, oh, li ba ou on dola. Li fè w kado on dola. Li fè w kado on dola. Li ba w on cents. M pa konnen sa l ba ou ki parèt minim nan zye w, men se pou di Bondye mèsi paske l ba w sa. Li ba ou li. E ou dwe gade sa gwo, bay sa enpòtans. Konn pou ki rezon ou dwe bay sa enpòtans? Premyèman, paske lefè ke Lesenyè ka ba w on bagay, se yon prèv dafeksyon e datansyon. Wi, se paske Bondye gen atansyon pou ou. Se paske Bondye bay enpòtans a ou menm ki fè ke li tande priyè ou, li ba w atansyon. Petèt ou ka yon moun ki pa pote atansyon avèk fason ke Bondye li devlope relasyon l avèk ou. Lè w mande Bondye yon bagay, Bondye fè l pou ou, se yon bagay pou w bay anpil enpòtans, wi. Paske ou priye Bondye tande w, se siy ke Bondye tande w. Ou mande Bondye pou l fè sa pou ou, li fè l. Menm si w ta tande moun ap di Bondye pa egziste, ou menm, pase lwen moun sa yo, pa okipe yo menm, pa menm ba yo repons menm, paske Bondye pwouve w deja ke l egziste. Lè w gade nan sikonstans ke w te ka mouri, men Bondye ba w lavi, w pale ak Bondye, w di Bondye, pa kite m mouri la a, tanpri, m ap fè lwanj ou. Bondye, tanpri mete m deyò nan pwoblèm sa a, m ap fè lwanj ou. Hum? Donk sa yo se de siy ki montre w ke Bondye li atantif a ou menm, ou dwe di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi paske ou te priye Bondye reponn ou. Hein, gen moun ki priye lajounen, pandan lasware Bondye vini, li ba l repons. Gen moun pandan l dòmi, Bondye montre l tout sa k pral rive. Tout sa k pral rive. Hein, gen moun Bondye bay avètisman nan sonj pou di l jodi an, pran prekosyon. Jodi an avan w sòti pase yon tan nan lapriyè, paske gon konplo k ap mare kont ou menm. A wi, gon pyèj k ap tann kont ou menm. Gon reyinyon ki te fèt sou do w. Gen anpil bagay Bondye ap montre w, ou pa konprann, ou pa konnen yo. Donk di Bondye mèsi paske lè w wè Bondye vle devlope yon relasyon ansanm avèk ou, lè w wè Bondye vle gon dimansyon entim ansanm avèk ou, di li mèsi pou sa. Donk lè w fidèl nan ti bagay, Bondye konfye w gwo bagay, frè e sè. Di Bondye mèsi pou les moindres choses, frères et sœurs, pour les petites choses. Gen moun k ap travay, men sa l ap touche a tèlman piti, li pa janm di Bondye mèsi. Men de preferans, chak lè l touche, li plenyen, l ap kalkile, men sa m ka fè avèk sa a, mezanmi, m gen bil sa pou m peye, m gen kay sa pou m peye, m gen fanmi m Ayiti pou m voye yon bagay ba yo, m gen lòt moun, m pa ka fè anyen. Pa janm fè sa ankò. Lè w touche, leve sa w touche a devan Bondye. Il est le Dieu de la multiplication. Li se Bondye ki konn miltipliye. Nan ti travay la ke w ye a, di Bondye mèsi ladann non. Kontan ladann non. Petèt jodi a la Bondye ka fè ke se netwayaj w ap fè. Fyè de li non. Di Seyè mèsi wi, paske w fè m gras. M ka ganye yon 10 dola, yon 20 dola. M ka fè yon 100 dola, m ka fè yon 200 dola, m ka fè yon 300 dola, mèsi. Gen moun, Senyè, k pa kapab. Di Bondye mèsi non. Hein? Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi anpil. O, sa te frape m, frè e sè, pou mwen te wè kòman yon cireur de chaussures, ke nou menm an Ayiti nou konnen jeneralman sou non chany, yon chany, frè e sè byeneme dans le Seigneur, m t al netwaye soulye mwen, epi soulye a t ap netwaye pou 10 goud, 10 goud, 10 goud soulye a t ap netwaye, epi m ba l 25 goud, m di l rès monnen an pou li. Frè e sè, li tèlman kontan pou 15 goud la m ba li a. Li leve men l anlè, li di, O, mèsi Jezi. M pa konnen si l kretyen, m pa konnen si l pa kretyen, men l netwaye soulye a pou 10 goud. M te gen 25 goud, m di l 15 goud la se pou li. Li leve men l, li di, O, mèsi Senyè, mèsi Jezi. Li di m, Bondye beni w. Frè e sè, petèt li potko bwè yon kafe a pen. Donk se premye moun li netwaye pou li. Sa tèlman frape m, dlo koule nan zye m, paske m wè tan de byen Bondye fè m dèfwa, m pa pran di tan pou m di Senyè a mèsi ase. Pou m gade pou 15 goud tan de remèsiman. Tan de remèsiman ke li ban mwen. Tan datansyon ke l pote a sa. Frè e sè, m pa konnen, petèt ou s on moun, Bondye fè anpil bagay pou ou, men piske l poko fè petèt sa ki parèt grandyoz aux yeux de tous yo, men w pa di Bondye mèsi. Konbyen fwa w di Bondye mèsi? Ou sot nan travay ou, ou rantre lakay ou. Bondye travay anpil pou pwoteje w an chemen wi. Gen anpil zanj Bondye mete bò kot machin ou wi. Gen anpil zanj Bondye mete bò kote w lè w chita nan tren an, lè w chita nan bis la, lè w ap mache sou lari an. Gen anpil zanj Bondye mete pou l eskòte w, pou l ap veye w jou e nwi. Se pa san rezon Labib di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Konbyen fwa w di Bondye mèsi? Seyè, m te sòti, m rantre. Mèsi. Gen nan nou k kondwi k ale byen lwen pou al travay. Bondye fè nou gras, nou sòti, nou rantre sen e sof. Nou dwe di Bondye mèsi. Menm si petèt gon bagay nou mande Bondye, Bondye poko fè l, men di l mèsi non, paske li pwoteje nou. Gen nan nou k ap travay nan lopital, Bondye ban nou lasante, Bondye ban nou fòs. Maten an, Bondye bezwen yon moun k ap di l mèsi. K ap di l mèsi petèt pou yon bagay ke li pa kontante avèk li, paske se pa t sa li atann. Li gon pakèt pwojè, li gon pakèt vizyon, li gon pakèt rèv. Men, aprann kontante w avèk sa w wè Bondye ba ou a. Petèt Bondye pral ba w yon pi gwo travay. Wi, san dout. Men Bondye vle wè remèsiman w ap ba li pandan ke ou nan restoran, pandan ke ou nan ti djòb piti a. Frè e sè, lè Bondye ap fè wout avèk yon moun, fòk anpil obeyisans, wi. Fòk anpil sajès, wi. Gade kote Bondye pral leve Jozèf an diyite. Jozèf ap travay lakay o Potifa, l ap travay kòm yon gadyen, kòm yon jeran, kòm yon gadyen l ap travay. Hein, l ap travay kòm yon sèvitè k ap pase twal mouye. Hein? Donk, l ap travay pou l fè les tâches domestiques. Men, Jozèf, malgre sa, li kontan paske li sonje ke se mouri l ta pral mouri, men Bondye ba l lavi. Jozèf kontan paske l pa mouri, Bondye mete l nan yon kay, menm si ke yo se gadyen ke li ye, gen dwa l pa genyen nan mezon an, gen dwa l pa genyen nan mezon an. Jozèf kontan. Jozèf rasazye. A wi, Jozèf kontan paske Bondye plase l nan pozisyon sa a. Jozèf petèt pa t espere ke li ta pral deveni yon premye minis, paske kòman w ta vle fè wè yon gadyen ki pa fòme, e sitou nan yon peyi etranje, yon peyi etranje ann Ejip, se pa peyi pa l. Donk, l ap travay kòm gadyen la, lakay Potifa. Epi, briskeman, gon akizasyon ki tonbe sou do li, se ke madan Potifa akize l de tantativ de vyòl. Pa gen dlo pou lave Jozèf, yo voye Jozèf nan prizon. Paske Potifa se te yon gwo chèf ke l te ye. Men tout sa yo te antre nan plan Bondye pou fè wout avèk Jozèf. Pandan Jozèf nan prizon an, Jozèf pral rankontre de seri de moun ki pral ba l fòmasyon, enstriksyon. Gen wout w ap fè ak Bondye, se fòmasyon. Gen moun ou rankontre sou wout lan, Bondye pa fè w rankontre yo pou granmesi. Gen anpil bagay y ap di w, se pou gen anpil atansyon, paske se enstriksyon ke y ap ba ou. Men malgre sa, Jozèf, li pa repwoche Bondye, jiskaske Bondye pral fè wout ansanm avèk li, yo pral voye rele Jozèf, paske Jozèf genyen don pou li entèprete sonj, jiskaske Farawon de lepòk la pral pran Jozèf pou fè Jozèf eksplike l yon sonj ke li fè. E de la etan, Jozèf vin premye minis ann Ejip. Frè e sè byeneme dan le Senyè, ou menm k ap swiv mwen, kèlkeswa kote w ye, di Bondye mèsi pou tout bagay. Di Bondye mèsi pou lè mwend choz. Fidèl ak Bondye dan lè mwend choz. Bay Bondye sa w dwe ba li nan sa ki antre nan men w, epi w a wè kòman Bondye li va miltipliye pou ou. Men pa di konsa, sa k nan men m nan twò piti, li twò piti, epi w pa remèsye Bondye pou li. Non, leve l devan Bondye, di, Senyè, m konnen yon jou ou va miltipliye pou mwen. Senyè, mèsi paske w pèmèt ke sa kapab antre nan men mwen. Gen moun ki pi mal pase m, Senyè. Gen moun ki pi mal pase mwen. Wi, gen moun ki pi mal pase mwen. Wi, gen moun ki pi mal pase mwen. Yo t ap eksplike istwa yon nonm ki t ap mache nan lari. Li te genyen yon kote nan soulye li ki chire. Soulye a chire, epi sa ba l anpil pwoblèm. Sa ba l anpil pwoblèm. Misye di Bondye lavi a difisil pou li, kisa l ta dwe fè? Tèlman l dekouraje, li abati. Misye ap pale ak Bondye. Misye ap repwoche Bondye pou di Bondye, poukisa se li menm k ap soufri konsa, k ap imilye konsa? Epi pandan misye nan wout la konsa, ilistrasyon an eksplike ke misye wè yon moun k ap vin devan li ak yon rad chire sou li, epi li pye atè. Istwa a di ke rapidman, misye pran kouraj. Misye di, a pa gon moun ki pi mal pase mwen. Mwen m gen soulye, pikan pa ka pile m, men sila a k ap vini devan m nan la, li pye atè, pikan kapab pike l, li kapab blese. E istwa a di ke, olye pou misye te kontinye repwoche Bondye, poze Bondye kesyon, pou misye te kontinye plenyen, misye di Bondye mèsi, paske menm si soulye m chire, men ou ban m yon soulye kanmenm, pikan p ap pike mwen. Gade nonm sa a k ap vini la a, li pye atè. Misye te pran kouraj. Wi, li te pran kouraj, frè e sè. Li te pran kouraj. Maten an, m pa konn sa w ap travèse nan vi w. M pa konn sa w ap travèse nan vi w. M pa konn ki moman difisil w ap konnen nan vi w. Men konnen ke ou pa sèl moun petèt k ap travèse chemen sa a. Gen moun ki travèse pi gwo eprèv pase w. Se sa k fè ke piga w janm konpare tèt ou ak yon lòt moun. Piga w janm di pouki se mwen, paske chak moun gen eprèv pa yo yo kapab travèse. Chak moun gen vale pa yo yo kapab travèse. Kèlkeswa sa w ap travèse nan vi w, kèlkeswa difikilte w ap travèse, konnen gon moun, wi, konnen gon moun ki nan pi gran difikilte ke w, ki nan pi gran pwoblèm ke ou. Men di Bondye mèsi. Di l mèsi. Paske yon jou l ap mete w deyò. O, fidèl ak Bondye nan ti bagay. Di Bondye mèsi nan ti bagay. Souvan mwen avèk ou n konn gon ti soufrans, yon ti doulè. Nou pale mal ak Bondye. Men si Bondye ta moutre nou yon moun, se nan oksijèn yo mete li. Tout kote l pase l gon bonbòn oksijèn ki avèk li paske l pa ka respire de pa li menm. Men ou menm, petèt pye w ap fè w mal, petèt ou gen doulè, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi paske w respire. Petèt ou se yon moun ou pèdi yon pye. Wi, sa ba w pwoblèm. Men sa w ap di sila a ki pa gen pye ditou pou l mache? Èske Bondye kite yon pye pou ou? Petèt se soutni moun soutni w pou ede w avanse, ede w leve. Men kisa w ap di sila a ki nan koma, ki plonje nan koma, ki pa konn anyen ditou? An nou remèsye Bondye dans les moindres des choses. Nan bagay petèt ki parèt ensinifyan yo, an nou di Bondye mèsi. Maten an, Bondye vle wè rekonesans ke nou genyen dans les petites choses. Gon moun ki bezwen leve chèk li, sa l touche a devan Bondye. Gon moun ki bezwen fyè, wi fyè de sa k antre nan men l lan pou Bondye fè wout pou li. Wi. Gon moun ki bezwen sispann plenyen, sispann pale pou di men sa pa ka fè anyen pou mwen. De tou lè tan se Bondye ki te toujou fè pou moun. Lòm pa t janm fè pou lòm parèy li. Se sèlman Bondye. Kèlkeswa kote w ye maten an, dispoze w pou al dan lapriyè ansanm avèk nou. Senyè, m ap di w mèsi. Wi, nan ti bagay yo, m ap di w mèsi, Senyè. Wi, m ap di w mèsi. Di Bondye mèsi nan ti bagay yo, e l va fè gwo bagay yo. Kote w ye maten an, dispoze w, nou prale ansanm devan le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël. Bondye sa a ki bay lavi, Bondye sa a ki bay miltiplikasyon. Men l bezwen wè kontantman nou dans les petites choses. Seigneur, mèsi, mèsi pou les petites choses. Bondye vle tande sa nan bouch nou. Mèsi Seigneur paske ou ban nou sandal pou nou mete. Yon jou Bondye va ba ou soulye. Mèsi Seigneur paske ou ban nou soulye pou nou mete. Seigneur, mèsi pou soulye ke w ban mwen pou m mete. Mèsi anpil Seigneur paske ou ban mwen soulye pou m mete. Wi, ou ban m soulye pou m mete. Mèsi. E yon jou Bondye va ba ou yon plaka ki chaje ak soulye. Seigneur, mèsi pou plaka soulye ke w ban mwen. Mèsi pou plizyè soulye ke ou ban mwen. Mèsi anpil, Bondye. Yon jou, Bondye va ba ou magazen soulye, paske w di l mèsi. Di Bondye mèsi nan chak bagay li fè pou ou. Di Bondye mèsi paske jodi a la, li pèmèt ke ou kapab gen sòl kay la toujou. Di l mèsi non, gon jou ou potko gen anyen. Di Bondye mèsi paske ou gen sòl la toujou. Di Bondye mèsi paske ou gen tèren an toujou. Gon jou pa t gen anyen. Gon jou pa t gen anyen. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi paske jodi a la ou gon 50 dola nan pòch ou. Wi, ou gon 30 dola nan pòch ou. Ou ka voye yon 10 dola, ou ka voye yon 20 dola. Ou ka ede, ou ka sipòte yon moun. Di Bondye mèsi non. Se ou k bay tèt ou manje. Se yon onè pou ou. Di Bondye mèsi paske ou ka bay moun manje. Yon jou Bondye va fè de plus grandes choses. Jodi a la Bondye ka ba ou yon sak sik pou vann an detay. Di Bondye mèsi paske se sak sik lan ou genyen jodi a. Demen, Bondye va ba ou yon boutik ki chaje avèk sik. Demen, ou ka genyen yon gran magazen k ap vann sik. Ou ka genyen pwòp endistri pa w k ap fè sik. Di Bondye mèsi, piga w rete endiferan. Pa rete endiferan pou di ke ou p ap di Bondye mèsi, ou pa rekonesan pou w ap repwoche Bondye. Non, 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 Bondye pa vle sa. Bondye vle de moun ki rekonesan, de moun ki sonje sa li fè pou yo, kote l sòti avèk yo. Dans les petites choses, Bondye vle ke nou remèsye l. Maten an, pa plenyen ankò. Non, lè w touche, pa plenyen, pa kalkile, pa di sa m ka fè avèk sa. Non, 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 non. Non, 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 non. Non. Men di Bondye mèsi paske w ka gen sa. Gon lòt li menm se nan pon, anba pon l ap dòmi, nan fatra l ap dòmi. se nan machin li l ap dòmi. Di Bondye mèsi paske w nan basement lan, paske w nan yon chanm, se yon ti chanm ou lwe nan men yon moun. Di Bondye mèsi. Wi, di l mèsi paske w p ap dòmi nan poubèl, se pa nan fatra, se pa anba pon w ap dòmi. Di Bondye mèsi e Bondye va ba ou yon chato pou w rete yon jou. Yon jou, Letènèl va ba ou yon chato, li va ba ou chanm klimatize, li va ba ou lakou, li va ba ou jaden, men fò w di l mèsi pou pyès kay la l ba ou a. Fò w di l mèsi. Fò w di l mèsi pou pyès kay la l ba ou a, pou wout li kòmanse fè a. Di l mèsi non. Di l mèsi non. Di l mèsi wi. Aprann remèsye Bondye pou les petites choses. Moun ki fidèl dans les petites choses, la parole de Dieu fè nou konnen ke le Seigneur di l ap ba yo les grandes choses. Men dans les petites choses, Bondye vle wè fidelite w. Luc chapitre 16, verset 10. Luc chapitre 16, verset 10. Moun ki fidèl nan ti bagay, yo va konfye l gwo bagay. Fidèl ak Bondye, fidèl avèk li. Pa di, m pa ka di Bondye mèsi pou sa, non. Pou tout bagay, di Bondye mèsi. Petèt jodi a se yon vè dlo ou ka bwè, se yon dlo sikre ou ka bwè jodi a. Beni non Senyè a, di l mèsi paske ou jwenn dlo sikre a pou bwè. Yon jou ou va bwè yon gwo vè ji. A wi, yon jou ou va gen po ji pou bwè. Yon jou ou va gen endistri k ap bay ji menm. Di l mèsi. Di l mèsi jodi an la, ou gon mamit diri, jodi a la, ou gon mamit diri, yon jou va gen sak diri, yon jou ka gen de po diri. Se pou di Bondye mèsi. Di l mèsi non. Pa di, o, ma, pou etid mwen fè, e se pa jan de djòb sa yo pou m ta fè. O, pou jan m etidye, pou fanmi kote m sòti, se pa la pou m ta ye. Non, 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 non. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi, e yon jou ou va wè wout li fè avèk ou. Si Jozèf te repwoche Bondye pandan l ap pase twal mouye, pandan l ap pase mòp, en, nan mezon lakay mesye Potifa, en, ou imajine w reta Jozèf t ap bay tèt li, men l te fè tout avèk kouraj. Paske sa yon moun pase nan vi a pa ka anpeche w rive kote ke w dwe rive. A wi, sa w pase kòm difikilte, sa w pase kòm move moman, sa w pase kòm eprèv, sa w pase kòm mizè, pa ka anpeche w rive kote Bondye destine pou rive a. Se sa k fè tout sa w ap fè nan lavi, fè l avèk kouraj. Jodi a la, ou kapab netwaye poubèl. Jodi a la, ou ka se poubèl w ap met deyò. Jodi a la, ka petèt se twalèt w ap netwaye. Se twalèt w ap netwaye. Hein? Se nan restoran w ap clean, w ap netwaye. Di Bondye mèsi, ou pa konn kot Bondye prale avèk ou. Sa yo pa ka anpeche w rive, non. Non, sa yo pa ka anpeche w rive kote w dwe rive a, non. Sa yo pa ka anpeche w rive kote Bondye planifye pou l rive avèk ou a. Fidèl avèk Bondye. Sèvi Bondye. Wi, sèvi Bondye. Gen moun, li pa fyè paske li pa nan yon gran peyi. Gen moun ki nan gran peyi, sa w reyalize l poko janm reyalize l non. A wi, a wi, a wi. Gen moun ki nan pi gran peyi pase w, ki nan pi gran vil ke ou. Gen moun k ap di men, m p ap viv Nouyòk, m p ap viv nan gran vil, m p ap viv Florida, m p ap viv, èske w konprann? Se la Chili mwen ye, se la Brezil mwen ye. M pa Pari, m pa nan gran peyi. Se nan ti peyi m ye. Non, di Bondye mèsi paske Bondye fè w vwayaje, w monte avyon. E gen moun li se premye moun nan fanmi l ki monte avyon. Ras li poko monte avyon. Hein? Se yon gras wi, fò w di Bondye mèsi wi. Lè w gade kote w sòti sou do cheval Letènèl pran w, jounen jodi a la w ka monte avyon. Hein? Sou do bourik Letènèl pran w, jounen jodi a la w ka monte avyon. Ou ka monte avyon. Ou menm ki te konn ap monte mòn, k ap pral chèche dlo jous anba nan sous anba pou al pote lakay ou nan tèt mòn, ou menm k ap mache dè kilomèt apye pou rive lakay ou lè machin fin mete w atè. Jounen jodi a, Bondye fè w gras, ou monte avyon. Hein, gen kote w rantre, ou se premye moun nan fanmi w ki rantre la. Gen anpil bagay pou di Bondye mèsi. Maten an, repase lavi w pou w wè èske pa gen anpil bagay pou di Bondye mèsi. Pa gade sa w gen pou w reyalize yo, pa gade sa w gen pou w fè yo. Non, pa gade yo, men di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou deja yo. Maten an, Senyè, nou rekonèt ou se Bondye ki bon pou nou. Ou se Bondye ki fè anpil gwo bagay pou nou. Nou reyalize, Bondye, Si se pa t sekou w te pote nou, si se pa t sou do w te pote nou, Bondye, jounen jodi a la, Pè trè sen, nou t ap wont. Wi, nou t ap wont, Bondye. Gen anpil wout ou fè avèk nou, gen anpil chemen ke w fè avèk nou, gen anpil moman difisil ke w travèse ansanm avèk nou, Bondye. Gen anpil nan nou, jodi a, Senyè Dye, nou wè ke, Pè trè sen, bagay sa yo pa t ka anpeche nou rive. Gen wont moun te fè nou, gen trayizon moun te fè nou, Bondye, si yo te konnen, Pè trè sen, se la w t ap rive avèk nou, Bondye. Si se konsa w t ap chanje sitiyasyon pou nou, Bondye, yo pa t ap fè sa, Bondye. Yo pa t ap fè li, Seyè. Se sa k fè, Pè trè sen, nou chak maten an ki apwoche vè ou menm, ki nan pwoblèm, nan difikilte, Bondye, nou dwe toujou pran kouraj. Nou dwe toujou pran fòs nou, Seyè, paske n konnen, Bondye, ou menm ki bay lavi a, Bondye ki bay gras la, Bondye ki bay fòs nan moman difisil yo, Bondye ki pote nou sou do li lòske n ap travèse gwo mòn yo, Bondye ki fann lamè wouj pou nou travèse. Maten an, Seyè, nou di w yon gwo mèsi pou sa w fè pou nou, Bondye. Wi, Pè trè sen, nou gen anpil bagay pou fè pou nou. Nou gen anpil dosye devan w. Men sa w fè pou nou deja yo, Bondye. Kòman pou n pa ta di w mèsi, Bondye? Gen moun maten an k ap di w mèsi, Senyè Dye, pou ti chanm nan kote w ba li pou l dòmi an, Bondye. L ap di w mèsi ladan l, paske l gen espwa yon jou, Bondye, sitiyasyon l ap chanje. Seyè, gen moun k ap di w mèsi, Pè trè sen, nan djòb kote l ye a, Senyè Dye, paske l gen espwa yon jou li konnen bagay yo ap chanje pou li. Ou se Bondye k bay miltiplikasyon. Ou se Bondye k leve moun an diyite. Ou se Bondye k fè wout avèk moun, Seyè Dye, ki pran moun byen ba nan pousyè, Bondye, ki pran David nan raje, Bondye, ki pran David nan fatra, Bondye. O Pè trè sen, lè David te kanpe, Bondye, pou l wè l abite nan mezon wayal sa, Bondye, nan mezon an sèd, Seyè, David di w, kiyès mwen ye, nan ki ras m sòti, Bondye, nan ki ras m sòti, nan ki fanmi m sòti, Seyè Dye. Seyè, maten an, gen anpil nan nou, nou rekonesan, Bondye, lè n ap sonje kote n sòti, Seyè Dye, sa w fè pou nou nan lavi nou, Bondye, aprè tan dane, Seyè Dye, malgre paran nou, Senyè Dye, pa t kapab, malgre, Senyè Dye, Pè trè sen, nou pran anpil imilyasyon nan vi nou, Bondye, jodi a, ou mete nou nan pozisyon kote n ye a. Gen nan nou maten an, Senyè Dye, ki travèse anpil chemen, ki fè anpil pakou, Bondye, men w pwoteje nou, Senyè. Maten an, se pou non w beni, Dye d'Abraram, d'Izarak, d'Israyèl. N ap di w mèsi, Bondye, paske w sòti lwen avèk nou, Bondye. Byen lwen, byen lwen, byen lwen, Senyè. Gen bagay ou fè pou nou, Senyè, nou pa t espere, Bondye. Gen kote ou antre avèk nou, Senyè, nou pa t espere. Maten an, Senyè, n ap di w mèsi. Mèsi enfiniman, Bondye. Wi, Senyè, pou sa k antre nan men nou an, Bondye. Mèsi, Pè trè sen, pou mamit diri a. Mèsi, Senyè Dye, pou sak diri a. Mèsi pou sandal la, Bondye. Mèsi pou soulye a, Bondye. Mèsi pou plaka soulye a, Bondye. Ou se Bondye vivan. Ou se Bondye ki gran. Jodi a la, Seyè, nou ka pa ka woule yon machin nèf, Senyè Dye. Jodi a la, Bondye, se petèt poko moman pa nou, Senyè Dye, pou nou genyen, Pè trè sen, yon bèl machin, Bondye. Men nou fyè de sa w ban nou an, Senyè. Nou fyè de sa w ban nou an, Bondye. Nou kontan de sa w ban nou an, Senyè. Nou pran swen sa w ban nou an, Bondye. Nou pa meprize l non, Senyè. Nou ba l enpòtans, Bondye. Petèt jodi a nou poko gen yon gwo kay, Bondye. Petèt jodi a la, Senyè, se nan fèm ke nou ye. Men nou di w mèsi paske n ka peye yon kote pou n dòmi, Bondye. Wi, Senyè, ou pa kite n dòmi nan lari. Ou pa kite n dòmi, Senyè Dye, anba pon. Ou pa kite n dòmi nan poubèl, Bondye. Ou pa kite n dòmi nan machin nou, Seyè. Mèsi enfiniman pou gras ke w fè nou, Bondye. Pè trè sen, nou beni non w, Dye d'Abraram, d'Izarak, d'Israyèl. Ou se Bondye ki fè pou nou de grandes choses, Pè trè sen. Mèsi pou doulè a, Senyè Dye, ou fè pase. Yon jou n konnen, Bondye, Dye d'Abraram, d'Izarak, d'Israyèl, w ap fè plis toujou. Mèsi pou sa w kòmanse fè, Bondye. Mèsi pou mirak nou wè k kòmanse pwodui otou de nou, Senyè. Mèsi, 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 mèsi. Maten an, nou gen anpil rekonesans, Senyè Dye. Wi, nou gen anpil rekonesans. Anpil rekonesans pou byenfè w yo, pou sa w fè deja, Bondye, pou wout ou fè deja, Seyè, maten an. Nou beni non w, Dye d'Abraram, d'Izarak, d'Israyèl, Rocher de Jacob. Kòman pou n pa ta louwe w? Kòman n pa ta remèsye w, Seyè, lè n ap sonje sa w fè pou nou, Bondye? Kote w sòti avèk nou, Bondye? Mèsi enfiniman, Yawe. Mèsi, wi, Bondye. Mèsi. Mèsi pou bagay ke w fè pou nou ki pa piti, Bondye. Petèt lachè ka fè nou wè, Bondye, se piti. Bondye, mèsi pou 10 dola ke w ban nou an. Seyè, mèsi pou 5 dola. Mèsi, Yawe, pou 20 dola. Mèsi, mèsi pou 50 dola, Bondye. Mèsi pou 100 dola ou fè nou ganye a, Bondye. Mèsi enfiniman. Mèsi, Bondye, pou 500 dola. Mèsi pou 600 dola, Bondye, ou fè nou ganye a. Mèsi, wi, Yawe. Mèsi anpil, Bondye. Mèsi, Senyè Dye. Nou kontante nou e nou ba ou glwa avèk li, Senyè Dye. Lè n pran chèk la, Bondye, nou leve l devan w, Senyè. Se vre l pa ka peye tout bil yo, Bondye. Se vre l pa ka kouvri tout depans yo, Bondye. Mèsi, Yawe. Mèsi, Bondye. Mèsi, wi, Bondye. Jodi a la, s on mayi moulen n kapab manje. Mèsi anpil, Bondye, paske w pa kite lafamin frape nou. Seyè, jodi a n ka pa ka bwè ji, Bondye, men nou jwenn dlo a pou nou bwè, Senyè. Mèsi anpil, mèsi anpil, Bondye. Mèsi anpil, Yawe. Mèsi anpil maten an, Bondye, pou sa w fè pou nou, Seyè. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, Bondye, pou lavi pitit nou w ap restore, Bondye. Ou kòmanse, Seyè, w ap fini. Wi, w ap fini, Yawe. Ou kòmanse, w ap fini. Pa gen anyen ki enposib pou ou maten an, Bondye. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil, wi, Bondye. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil, Seyè. Mèsi pou wout w ap fè. Mèsi pou montay w ap deplase. Wi, Seyè, ou kòmanse woule wòch la, men se montay la ou pral deplase, Seyè. Se montay la ou pral deplase, Bondye. Ou fè n travèse rivyè a, Bondye, se oseyan ou pral fè n travèse. Se lamè wouj lan ou pral fè n travèse, Seyè. Wi, Bondye, ou kòmanse pa rivyè a toujou, Seyè. Ou fè n travèse rivyè a toujou, Seyè. Ou fè n travèse rivyè a toujou. Men, Bondye, se oseyan an ou pral fè nou travèse. Se lamè wouj lan ou pral fè nou travèse, Bondye. Mèsi anpil, Yawe. Mèsi, Bondye. Mèsi, Senyè. W ap fè wout. W ap kontinye fè wout, Bondye. W ap kontinye fè wout. Maten an, se pou nanm nou beni w. Se pou lespri nou beni w. Se pou, o, tout kò nou, tout sa n posede beni w, Bondye, pou sa w ap fè pou nou. Nou rekonesan anpil, anpil, Yawe. Nou rekonesan anpil, anpil. Mèsi, Seyè. Mèsi, Yawe. Mèsi. Ou merite glwa. Ou merite onè, Seyè. Remèsiman maten an. Wi, Seyè. Nou vle fidèl a ou, Bondye, nan ti bagay yo. Nou vle fidèl avèk ou, Bondye, maten an. Fidelite jiska lamò a ou menm, Bondye. Mèsi. Mèsi, Seyè. Jodi a la, Bondye, ou fè nou gras, nou kapab travèse nan peyi sa a. Men yon jou, ou va mete nou nan yon pi gran peyi, si toutfwa se volonte w, Bondye. Si toutfwa, Seyè, ou vle fè plis wout avèk nou toujou, Bondye, ou va deplase nou, Bondye. Anyen pa enposib pou ou, Seyè. Anyen pa enposib pou ou, Yawe. Anyen pa enposib pou ou, Seyè. Anyen pa enposib pou ou maten an, Bondye. Nou konfye n nan ou, Bondye. Yon jou w ap chanje nou travay. Yon jou w ap miltipliye nou, Bondye. Yon jou w ap ban nou pwomosyon, Seyè. Yon jou w ap ban nou pwomosyon, Bondye. Yon jou w ap fè wout pou nou, Seyè. Mèsi pou sa w fè deja yo, Bondye. Mèsi pou sa w fè deja yo, Bondye. Mèsi pou sa w fè deja yo, Seyè. Maten an, Pè trè sen, chèn yo ap kase, kòd yo ap kase, Bondye, paske nou rekonesan, nou sonje kote w sòti avèk nou, nou sonje wout ou fè avèk nou, Bondye. Maten an, egzose nou tanpri dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou priye w, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, aji an favè nou, tanpri, Bondye. Resevwa rekonesans, aksyon de gras nou ofri a ou menm maten an, Bondye. Mèsi pou lavi, pou lapwoteksyon ke w ban nou. Mèsi pou lasekirite ke w ban nou. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Mèsi pou kote ou te jwenn mwen, pou kote ou te pran mwen, pou kote ou mete m. Mèsi pou eta ou te pran mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Jezi. Mwen pa kapab bliye eta mwen te ye. Malgre tout konesans liv lèzòm te ban mwen, mwen pa t kapab panse pi lwen ke sa m te kab santi. Se pwostitisyon ki te sous konesans mwen. Lè m vin jwenn ak Jezi, antandman m te louvri. Mwen vin konprann sa m ye, poukisa m te kreye. Lavi m vin gen yon lòt koulè, tout vizyon mwen te chanje. Jezi fè mwen vini yon lòt moun. Mèsi pou kote ou te jwenn mwen, pou kote ou te pran mwen, pou kote ou mete m. Mèsi pou eta ou te pran mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Jezi. Twou nan manch nan lavi te fè m pa konn sa m vle. Fen jistifye mwayen, se konsa m te panse. Mwen te toujou bezwen pi plis, anyen pa t satisfè m. Zafè pèsonèl, se te motivasyon mwen. Lè m vin jwenn ak Jezi, zye lespri m te louvri. Mwen vin konprann lanmou, padon ak charite. Lè m sonje sakrifis lakwa, vin rayi chak swa. Jezi fè mwen vini yon lòt moun. Oh, mèsi pou kote ou te jwenn mwen, pou kote ou te pran mwen, pou kote ou mete m. Mèsi pou eta ou te pran mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Jezi. Se pa bon zèv mwen yo ki fè m merite sa. Se pa paske m.